Wi cheri, men kounya la m anvi fè yon ti sòti ansanm avè w, m pa ka sòti avè w. M pa kwè m ap ka sipòte bagay sa non bebe, chak pou w sòti ansanm avè m gon pwoblèm. Tande non cheri, ou wè la, gon bagay pou n fè, ou konnen w twò zanmi a madanm mwen, gen bagay ou pa sipoze fè twò souvan paske l ap sispèk. Ou konprann? Men sa m ap fè, n ap planifye yon jou pou n ka fè tout jounen an n ap byen pase. Antouka bebe, kòmanse ban m love lan la. M pa ka nan bagay sa babe. Se pa madanm ou k ap vin la? Woy, sa l gen la? Pase m ap pase m wè moun la. Ya, sa l gen la? Voye imèl li m vin di k tonbe epi tou l endispoze. Imèl li k tonbe? Wi, imèl li tonbe. Paspò m tou nan men m, ann al fè aplikasyon an.